Anmwey! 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 Sa w ap mande, sa w ap mande. Jistis pou peyi a! Nou pa kapab ankò. Yo ban nou gaz, yo ban nou bal, nou pa kapab ankò. Nou pa ka reziste. Ou konprann? Pandan n ap manifeste pou sa nou bezwen. Nou pa kapab ankò mesye. Oh mesye! Ok. E bonjou oubyen bonswa zanmi entènot, sa depan de lè ke ou menm w ap gade videyo sa. E maten an la nou leve, nou leve anba bal an vil Wanament e la nou twouve nou e nan kafou altènatif e kote ke polis yo t ap eseye, k ap eseye debloke wout la. Nou t ap gade la gen yon gwo pèl devan ansanm avèk yon gwo bwat dèyè a ki ap pran kawotchou boule, kawotchou ke e moun k ap manifeste yo boule nan wout la, wòch ke yo voye, gwo pannkat ki bare wout la, e se konsa. E la gen anpil bal k ap tire pou lapolis kapab pase nan zòn nan tout trankilite li. Anpil bal ap tire nan, anpil bal ap tire nan pa bloke aksyon sa li menm ki pase yè, ki pase yè nan vil Wanament. Kote ki anpil moun pran bal, anpil moun mouri. E se konsa lapolis li menm li t ap fè operasyon soti depi larivyè Kannay ke nou konnen ki te bloke pou rive ladwàn pou kapab al dèyè gwo kamyon, pou kapab tounen ansanm avèk gwo kamyon. La nou pral gade polisye sa li menm ki abrite l nan kwen an la, ki ap veye tèt k ap soti, ki pou ka fè move aksyon pou ka tou mete moun sa atè. Se konsa polisye sa frape do l pou l kapab ranplase l. N ap kontinye. E m ap kite nou swiv, m ap kite nou swiv e aksyon an. M ap kite nou swiv aksyon yo. E m ap tounen talè, Kafou Ti Mal ansanm avèk nou. La nou nan antre ri Assomption. E kote ke konn gen anpil aktivite. Alò gen anpil wòch ak boutèy k ap tire. Alò gen anpil wòch ansanm avèk boutèy k ap tire. Nan moman ke n ap pale la zanmi entènot. Anpil wòch, anpil boutèy ap tire. Nan Wanament, se konsa sa ap pase. Se konsa sa ye, operasyon debloke lari. E E lapolis fenk sot pase kote ki pi difisil nan vil Wanament la, yo gentan retire anpil, yo gentan debloke anpil wout, anpil katouch tire, konsa tou gen anpil gaz ki bay ke nan moman ke n ap pale a la. Gen moun se kou yo kouri tèlman yo pran gaz. E gen san. Moun ki pran bal. Ki pran bal nan men. Oh, jan n ap gade la, e zanmi entènot. Gen moun ki pran bal nan men. Jan n ap gade la, sa se san ke moun yo ap siye, sa sanble sandal moun nan ki pran bal la, nan vil la. Gen yon moun ki pran bal, mezanmi, e. Manmi ou di moun nan pran bal la nan men, pa vre? Moun nan pran bal la nan men, pa vre? Moun nan pran bal la nan men, e. N ap gade la. Wi, jan n ap gade la. E nou ka wè gen plizyè ajan BI ansanm avèk ajan UDMO. E yo menm ki ap deplwaye nan espas la, ki pral pase, ki ap debloke, ki yo menm k ap debloke lari Wanament, yo sot debloke pon ki te soude. E ajan BI ansanm avèk ajan UDMO. N ap gade la, dèyè la gen yon gwo pèl ki nan wout la. Gen yon gwo pèl ki nan wout la. Jan n ap gade la, sa se plizyè. se plizyè ajan. Gaye kò nou la non! Ajan BI ak ajan UDMO. E gen plizyè ajan BI ak plizyè ajan UDMO ki ap debloke vil la. La, la n ap avanse. Nou ka remake gen yon gwo pèl nan do a. La, nou ansanm avèk la nasyon Fwakou an. Polisye yo menm ki mete yo an kondisyon de gè jis pou yo kapab fè lari Wanament. E lapolis ki li menm ki deplwaye nan lari Wanament, nan lari Wanament pou kapab debloke lari a, tout kote k bloke y ap debloke l. Se konsa lapolis yo menm y ap pase, y ap pase nan vil la, ap netwaye lari a. E okenn kote pa ka bloke. Tout kote ki te bloke nèt, y ap debloke wout e libere pasaj la. Yo a di nou koze. E wi se konsa. Nou ta gade la, sa se yon gwo pèl ki la pou ede lapolis debloke lari a. Zam bwake tout kote. Sitiyasyon konplike nan men pèp la paske lapolis, lapolis la li menm li pa vini pou l jwe. Li pa vini pou l jwe, yo abrite yo tout jan, yo mete yo tout jan. Donk èvè jan y ap mete bandi atè. Se konsa n ap fè pakou a ansanm avèk lapolis. N ap gade la, zam pwente, zam pwente nan machin nan. E zam pwente. Nou gen yon gwo pèl, yon gwo pèl ki akonpanye mesye BI yo pou kapab debloke wout la. Ansanm avèk yon gwo bwat dèyè a pou kapab debloke wout la. Ki akonpanye lapolis pou kapab debloke wout la. BI, BI ansanm avèk IDMO met ansanm pou yo kapab debloke, debloke vil la yo menm. N ap gade la. Tout kote k jennen nèg yo, tout sa k enpeche nèg yo fè travay yo, yo menm yo voye jete. Yo ka fè travay yo pwòp. Chèf yo menm ki pran vil la pou yo. La nou la ansanm avèk lapolis. Nou ka montre w kòman sa menm la pase. Nèg yo ap rive anba. Anba la tou pre kote gen yon gwo barikad. Yon gwo barikad e. La, ansanm avèk lapolis, n ap swiv kòman sa li menm li pral pase. La, ansanm avèk lapolis. E n ap raple w ke mesye dam yo pa vin pou jwe. Èvè jan yo di, y ap debloke wout la. La a, nou ka remake ke yo fè yon ti kanpe. Nou pa konn si se pou achte dlo oubyen si abrite yo abrite. Men, kanmenm se abrite kanmenm. E la a, n ap swiv. N ap swiv kòman sa ye. Mesye BI yo avèk udmo. BI, BI ansanm avèk udmo k ap netwaye vil la tout kote. Lè n ap gade la, la gen yon gwo pèl dèyè de nou ansanm avèk yon gwo bwat. E yo menm nenpòt sa yo pran, yo tou lage l, yo tou lage l nan bwat la. N ap gade la, ajan BI yo menm ki ap achte dlo, dlo mete nan machin yo an ka ou. Se yon gwo operasyon yo pran Wanament, se retire barikad, e desoude pou desoude. Se konsa sa ye nan Wanament, se yon gwo operasyon k ap fèt. Operasyon netwaye Wanament, tout kote ki gen barikad. Byen swiv ansanm avèk nou la a pou nou pote. Nan gade la se operasyon netwaye. Mèsi laprès. Gen de ran wi. Yo prèske rive kote ki gen barikad yo, nèg yo pral E jan nou gade l pi devan, bagay la pral gate. Paske nou wè gen moun ki abrite yo pou yo tire, pou yo kapab tire, pou yo kapab tire wòch sou ajan BI yo. E an ka ou anpil gaz pral bay. Tou pre estasyon Okap la. Nou egzakteman retwouve nou tou pre estasyon Okap la. La, nou rive nan kafou pou antre nan estasyon Okap la. Nou toujou sou gran ri a. Donk, n ap gade ajan pozisyone yo. La, se pèl la li menm ki pral pase, ki pral pase ranmase, ki pral retire wòch ki bare wout la. Pou kapab pèmèt sikilasyon li menm li fèt. Nèg yo lanse operasyon netwaye lari. Yo lanse operasyon netwaye lari. Tout kote ki gen barikad, y ap retire barikad yo. E pou moun ki t ap gade videyo, pati kote nou pa tande bri bal, nou pa tande anyen an, se pati kote polis yo t ap pase ansanm avèk kè poze, pa t gen aksyon nan zòn sa yo, men zòn ki te gen aksyon yo, nou te fè w tande tout bri bal ki genyen. Lapolis la li menm ki ajan BI yo, yo menm ki akonpanye pa ansanm avèk ajan UDMO yo, ki te pran lari a pou te kapab debloke wout la. E n ap raple w ke anpil moun te pran bal, konsa tou anpil moun pran nan gaz. E m ap raple w mwen menm k ap pale avè w la, mwen menm te pran nan gaz tou, se bon pat, bon sitwon ki sove nou. N ap raple w ke lapolis la li menm ki ap fè tantativ pou l kapab rive nan dwàn nan, pou l kapab al dèyè gwo kamyon ki bloke nan dwàn nan pou kapab fè yo pase.